Pataje. M ap fè yon vle m di moun kote w la sa. Di pataje sekrè w yo ak Bondye. Pataje sekrè w yo ak Bondye. Se pandan w ap pataje sekrè w yo epi w ap di l sa w bezwen. Nou bezwen rete fèm. Nou bezwen inebranlab. Paske David te rive nan yon moman nan 1 Samyèl chapitre 18 vèsè 14, Jonatan te fè alyans avèk David. Li te menm retire rad manto a pou l te remèt David. Paske Jonatan te twouve nan David ke l kapab fè wout avèk David. Maten w bezwen twouve w nan yon moun ke w kapab fè wout. Tout moun pa ka ini avè w. Tout moun pa ka gen diferans ansanm avè w. Fòk gen yon moun omwen ou ka pale yon bagay. Fòk gen yon moun omwen ou ka pataje yon sekrè. E pa sèlman a Bondye w ap di l, men fò w gen yon konpayon de je, de jenou. E konpayon de jenou pa chwazi sou figi. Konpayon de jenou chwazi dan lapriyè. Mande Bondye pou l ba w yon moun kòm konpayon de jenou. Kondisip pa ka konpayon de jenou. Relasyon sosyal pa ka konpayon de jenou. Men referans de la konpayon de jenou se jenou. Se jenou k kapab ba w yon konpayon de jenou. Jonatan rive nan moman menm epe a remèt David, paske l retwouve l nan David. Maten an la a, èske w santi w retwouve w nan Bondye? Èske w santi w ap fè yon wout sensè? Èske w prale nan yon bòn direksyon? Ou bezwen gen yon moun pou adapte nan li menm. M sonje gen yon lekòl, e yon inivèsite, direktris la te ban m konseye pou li menm. Konseye, se mwen ki planifye marketing pou li menm. Se mwen ki pou di l kilè pou fè marketing nan, kilè pou pa fè l. Tout bagay ki gen rapò avèk ekonomi, m toujou chita fas a fas ansanm avèk direktris la, n ap diskite l. Epi nou rive nan yon moman, nou bezwen papye pou lekòl la. Nou ba yon moun 30 000 dola pou papye a, moun nan manje kòb la. Nou ba yon lòt moun 25 000 dola, dezyèm moun nan manje kòb la. Epi m gon doktè m ale, m ap eksplike doktè a sa. Doktè a di, Mèt Carlo, poukisa nou pèdi tout kòb sa pandan ke w byen avè m? M di, sa w ka fè mwen, doktè? Doktè a di, non monchè, m ap rezoud sa pou ou. Li di, fè madanm nan ba w 30 000 dola a, pot 6 000 ban mwen, mwen pran rès la. Kè tout moun ta wè yo byen pase la. M di, sa w di la doktè? Doktè a di, non, rann mwen plis sèvis. Pran 30 000 dola nan men madanm nan, pot 6 000 dola ban m, pran rès la. Lekòl pa louvri, on moun di on bagay konsa, w ta kwè e bèk vin pou ou. M al kot madanm nan, m di madanm nan, m jwenn on moun k ap fè sa pou ou, w ap fè w jwenn papye a, men l ap fè l pou ou pou 6 000 dola. Madanm nan di, pa vre, se yon blag, m di tout bon. Madanm nan di, ann al kote kounya a. Lè nou rive nou chita nan klinik lan, doktè a di madanm nan, kisa mèt Kalo di w? Madanm nan di, mèt Kalo di w ap fè papye a mwen pou 6 000 dola. Doktè a gade misye sou tèt li, epi madanm nan pote 6 000 dola al bay doktè a. Epi n ale. Inèdtan aprè, doktè a rele m, li di, Mèt Kalo, epa w pa pwòp? E mwen di pa pwòp wi. Nou konn lòt mo a. Li di, epa w pa pwòp ou te ye? M di kòman? Li di, m ba w pase ou pa pase. M di doktè m pa ka pase non. Ou zanmi m, madanm nan zanmi m, Bondye zanmi m. Èske m ka pase la? M pa ka pase. Li di m kite 200 dola pou w vin pran l non. M al pran l nan men l. M santi m pi fyè avèk 200 dola. M pa pran l. M pa pran l. Dezan pita, madanm nan vin jwenn papye a, e te yon fo papye. Dezan aprè, madanm nan vin jwenn papye a, e te yon fo papye. Men madanm nan gentan fè anpil kòb avèk sa yo te ba li a. M vle di w maten an, lè w se zanmi Bondye, gen de konpwomisyon w pa ka rantre ladan l. Gen de manje sou manje, menm lè w peye lekòl avè l, timoun nan pa pase. Nou pa konn sa? Gen de timoun ki pa ka entèlijan e twòp move kòb k ap peye lekòl la. E gen de manje depi w manje l, ou te manje l a midi w ap gonfle. Paske w manje yon move kòb.